nou pa fin ban m 100 goud la? Omwen m ta wont, m pa gen 100 goud, nou gen 50 goud, nou ta ban mwen l? E pou m ba yon moun, e pa pou m manje l ye. Mèsi pitit gason m. Mèsi. Mèsi. Omwen mezanmi, nou pa ka ban m 100 goud la, nou ta ban m yon 50 goud, petèt Bondye ta touche kè nou. Mèsi pitit fi m, mèsi pitan m. Omwen Bondye ta touche kè nou, nou ta wè l nesesè, m pa ka bay pwofèt la 100 goud, nou ban m ba l yon 50 goud. Ah! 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 Ata pou Milyèn pa gen 50 goud? Ah! Syè! Lè y ap tann ofrann aksyon ra. Men m pa vin fè aksyon ra, ofrann m ap fè pou moun nan. Aksyon ra, e zanj ki pral fè aksyon an, e zanj ki pral mande lajan. Alò, m ta ranpli la, w tande la, m ta di yo ranpli, depi m ranpli la don sou mwen la, w t ap tande la, m bezwen kòb, y ap bay don an kòb, yo p ap ban m non. E don moun bò isi a, e don yo bay kòb, yo pa ban m kòb. Si gon moun ki nan entènasyonal la k anvi bay yon ofrann, depi maten m gon sè k t ap voye yon 50 dola pou legliz la, m wè l poko voye l. Ou voye l, si w voye l fè m konnen m ka verifye m wè si l la. Hum! Ah! 100 euro. Premye fwa sè a bay ofrann nan legliz. Hum! Moun ki konn ap di m pa gen blan nan fanmi yo, moun sa e sè m tande. Nou wè koulè l? Ann pèmèt ti sè m. Nou wè m gen moun wouj nan fanmi m. Moun k ap vin pale anpil, k ap di ou gen blan, ou gen blan, mwen m moutre nou m gen blan. Epi bèl fanm ankò! Bon bagay! Pran monnen. M ap ba nou monnen mesye. Gade, gade mesye kameramann yo, yo konn manje ak moun. Kenbe sa, men pa w la frè. E pa moun ki chich, moun k ap fè bout fè, moun k ap fè bout wòch, moun ki konn bay moun mèsi pou 100 goud lè w fè m kado a. M espere Bondye va fè yon wout pou nou. Apre Bondye, m gen bèl moun nan ras mwen.